Anrejistre 4 kadav. Gen yon moun ki mouri Dèlma 2, gen yon moun ki mouri Tispako, gen 2 moun ki mouri Lali. 2 moun ki mouri Lali yo, gen yon anbilans ki pran kadav yo ki pati avèk yo. Nou gen 30 moun ki blese, ki eparpiye nan diferan lopital. Gen kèk moun ki trè sible, pèmèt m pa di nan ki lopital paske menm nan yon lopital, yon asasen kapab al tiye. Nou genyen 14 arestasyon, ladan yo yon bann elèv. E moun sa yo, yo arete yo, m fèk pale avèk Jacques Célie Joseph, avèk Mèt Maisonneuve, yo pral defere yo pakè Pòtoprens pou ke komisè di gouvènman kapab tande yo. E deja nou reklame lè liberasyon san kondisyon. Nan Tigwav, nou gen 6 blese. Nan depatman Latibonit, notamman nan Senmak, nou gen 14 blese pa bal. E anpil ladan yo, se lakay yo yo blese. Genyen ki te nan manifestasyon, men gen de moun se lakay yo yo blese. E gen 2 ladan yo ki blese de fason trè grav, ki lopital, nou trè enkyè pou vi yo. Nou genyen 9 arestasyon ki anrejistre nan Senmak nan okazyon jounen mobilizasyon sa a. Nan depatman di Nò, notamman o Kap Ayisyen, nou gen on kadav sou bra nou, nou genyen 4 moun ki blese, nou gen 20 moun yo arete ki eparpiye nan diferan komisarya. M pale avèk moun Okap jiska prezan, jiska maten an, gen represyon Okap, nou pa ka wè moun ki blese yo, nou pa ka wè moun yo arete yo, nou gen dè avoka sou plas k ap eseye, lapolis kanpe, li pa vle sa fèt.